Hey yo, Biggie Style, que lo que, dame luz. What's up, my nigga? What's up, my nigga? Ha! We poppin' pale de sa. Byenvini sou chanèl Feyton Peyi m lan, nan videyo jodi a mwen vini pou m pale nou de Jeff 3 Wa. Istwa Jeff 3 Wa. N ap ba w istwa Jeff 3 Wa nèt. Gade videyo sa ak anpil atansyon. W ap kapab konnen sa w pa t konnen de Jeff 3 Wa. Gade videyo sa ak anpil atansyon paske m pral di anpil bagay m panse k ap kapab enterese nou. N ap kite w ak bout videyo sa pou w kapab wè kòman pou w abòne w ansanm avèk chanèl sa. N'hésitez pas à liker la vidéo s'il vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. On commence. Ebyen nou tounen aprè poz la pou nou vin ba w istwa Jeff 3 Wa. Gade videyo sa jiska lafen. Nou pral ba w tout detay de Jeff 3 Wa ou pat konnen. Jeff 3 Wa, manman Jeff 3 Wa gen sèlman 3, 2 pitit, yon tifi, yon ti gason. Se Jeff 3 Wa ki premye pitit manman l. Jeff 3 Wa se yon gwo bout. Jeff 3 Wa soti nan vil Leyogàn. Jeff 3 Wa, nan epòk Jeff 3 Wa te konn al lekòl, li te konn al lekòl sou ti bourik. Men Jeff 3 Wa te gen anvi met tèt li nan zafè sinema. Jeff 3 Wa te vin met tèt li nan zafè sinema depi a laj de 12 an. Jeff 3 Wa te antre tèt li nan zafè fè sinema. Enben, Jeff 3 Wa te ta pral soti premye sinema li ki te rele 3 Wa. Apre li te vin soti nimewo 2 a ki te rele 3 Wa. Epi apre, vè 2019 yo, li te tounen soti nimewo 3 a ansanm avèk Jenny Queen. Jeff 3 Wa se li menm ki pwodiktè, se li menm ki pwodui tout videyo l. Nou kapab wè tout videyo Jeff 3 Wa n ap gade, se Jeff 3 Wa ki pwodui tout videyo sa yo. Jeff 3 Wa gen anpil talan lakay li. Mwen menm trè pwosènman, mwen vrèman renmen talan Jeff 3 Wa gen lakay li. Jeff 3 Wa, li se yon gwo bout tonton aktè. E pou sa Jeff 3 Wa fè avèk tèt li e avèk lòt moun li fè videyo avè l, Jeff 3 Wa fè level yo anpil. Jeff 3 Wa, gen anpil moun ki toujou ap di Jeff 3 Wa djòlè anpil. Mwen menm mwen wè ke li pa djòlè paske tout sa l di yo se verite. Jeff 3 Wa vrèman konn chante. E dayè nou kapab wè lè Jeff sou stage kòman Jeff pèfòme l. Lavi Jeff nan Sendomeng. Jeff ap viv kapital, li nan yon zòn ki rele Las Americas. Jeff ap byen vire nan ti zòn sa. Zòn sa, pou kapab abite ladan l, ou sipoze gen anpil kòb e ou sipoze ap byen vire paske kay ki nan zòn sa, fòk ou gen anpil lajan pou peye kay sa yo. Lavi Jeff nan Sendomeng, Jeff ap byen mennen ke vi Jeff t ap mennen nan epòk Chili a. Ebyen, Jeff gen yon nouvo machin ke li achte nan Sendomeng ki pa lòt ke BMW. Machin sa se yon bèl mak machin li ye, se yon BMW, li koute Jeff anpil kòb. Jeff li menm, Jeff fè anpil bagay ak lajan yo. Jeff se youn nan aktè ki pa pè depanse pou l fè tèt li fre, pou l fè tèt li bèl. So, Jeff 3 Wa toujou fre e li toujou depanse anpil. Jeff 3 Wa se premye youtubè ayisyen ki te resevwa yon plak YouTube nan men YouTube. Jeff 3 Wa ki te resevwa premye plak li kòm komedyen ayisyen. E anpil moun vin anvi resevwa yon plak. E Jeff 3 Wa pran plak li anvan tout youtubè ayisyen. So, Jeff 3 Wa, anpil respè pou Jeff 3 Wa. Dayè, sa Jeff 3 Wa. Jeff 3 Wa mete Papi G nan yon level ki vrèman bon. Level Jeff 3 Wa mete Papi G a, so, m panse anpil moun te kapab pa ka fè sa. So, nou wè Jeff 3 Wa toujou kenbe ansanm avèk Papi G. Jeff 3 Wa te Chili, Jeff 3 Wa kite Chili, li desann Sendomeng, Papi G vin jwenn Jeff 3 Wa Sendomeng. Sa vle di nou wè tou de nèg sa yo ap frape. San Jeff 3 Wa, yo pa t ap janm ka rekonèt Papi G. E level Jeff 3 Wa ba Papi G, se m panse gen anpil moun ki te kapab, ki pa t ka ba Papi G level sa. Jeff 3 Wa mete Papi G nan yon kad ki byen gwo. Jeff 3 Wa, anpil bagay Jeff 3 Wa fè ansanm avèk mouvman komedyen an. Nou kapab wè Jeff 3 Wa li menm se youn nan. aktè ki pa janm nan zafè pwoblèm ansanm avèk aktè pa l yo li toujou choute. Jeff Twawa pa janm nan wounou wounou ansanm avèk lòt aktè pa l yo. E sa Jeff Twawa fè, se pou sa ou wè anpil moun toujou apresye Jeff Twawa, anpil moun toujou ap ba Jeff Twawa anpil love paske li pa janm nan wounou wounou avèk tout lòt aktè li yo. Jeff Twawa, li toujou anvi voye ti jèn moute. Depi gon ti jèn ki anvi fè videyo avè l, li pa gen okenn pwoblèm pou li kapab fè videyo avè w. Jeff Twawa se talan sa li gen lakay li, li vrèman saj, li toujou vle ede anpil ti jèn. Jeff Twawa toujou fre e li toujou fè tèt li vrèman fyè pou l fre. Dayè nou kapab wè lè Jeff ap fè videyo e lè Jeff poste yon foto, kòman Jeff Twawa limen nan foto sa yo. Jeff Twawa gon nouvo feyton l ap pale sou chèn li an ki rele Lavi nan Sendomeng. Feyton sa se yon bèl bout tonton feyton. Si w ap viv Sendomeng, w ap kapab konnen de kisa Jeff pale a. Jeff Twawa esplike yon gran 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 istwa nan feyton sa ki rele Lavi nan Sendomeng. Istwa Jeff esplike nan Sendomeng lan, sa se yon istwa ki vrèman bèl. Si w pa t gentan gade feyton sa, m ap envite w al gade feyton sa sou paj Jeff Twawa ki rele Yvenson Tube. Paske Jeff Twawa vrèman ap esplike yon istwa ke anpil moun k ap viv nan Sendomeng ta sipoze gade e ta sipoze konnen. Paske Jeff Twawa vrèman ba l yon istwa ki soti verite. E si w ap viv Sendomeng, mwen deja di w, w ap kapab wè ki istwa Jeff Twawa esplike ansanm avèk feyton sa. Mwen menm mwen vrèman aplodi Jeff pou feyton sa. Paske feyton sa vrèman bèl. Mwen tèlman renmen feyton sa, mwen toujou ap veye kilè pou li lage pati yo poum kapab gade yo. Paske Jeff Twawa tout sal di nan feyton an se verite. Li pa gen anyen li di nan feyton an ki voye moute. Ou menm ki poko gade feyton Lavi nan Sendomeng lan, map envite w al gade feyton sa ki rele Lavi nan Sendomeng. Ou pap regrèt. Gade feyton sa ak anpil atansyon e wap kapab konprann de kisa Jeff ap pale a. Men sèlman si wap viv Sendomeng wap konprann sou kisa Jeff Twawa ap pale tou. E si w se yon moun ki gen bon konprann tou wap kapab wè sou kisa Jeff pale. Jeff Twawa. Jeff Twawa se inik youtubè anpil moun di li djòlè anpil. Dayè nou kapab wè kisa Jeff Twawa fè ansanm avèk videyo li yo. Gen anpil moun ki di Jeff Twawa se frè Rigolo tèlman li djòlè. Jeff Twawa fè anpil kòb ansanm avèk chanèl YouTube li a. Valè kòb Jeff Twawa fè ansanm avèk chanèl YouTube li a, Jeff Twawa antre plis ke 60 mil dola sou chanèl YouTube li a deja. Paske Jeff vrèman ap fè kòb depi lontan, Jeff Twawa fè anpil kòb ansanm avèk chanèl YouTube li a. Dayè nou kapab wè Jeff Twawa achte yon bèl mak machin ki se BMW ki koute li anpil kòb. Mak machin sa se yon gwo mak machin li ye e anpil nan nou kapab konnen mak machin sa ki rele BMW. Nou kapab wè sa pa koute yon ti kras kòb. Mak machin sa koute anpil kòb e nou wè ke li koute li anpil kòb. Jeff Twawa, Jeff ap byen vire nan Sendomeng. Jeff pi byen vire ke majorite nou dominiken ki nan Sendomeng, Jeff Twawa vire pi byen pase yo. E dayè nou wè jan Jeff Twawa limen, Jeff Twawa vire pi byen pase yo. E anpil ti jèn ki anvi tankou Jeff. So, Jeff pou jan yo wè Jeff Twawa ap byen pase. Gen anpil moun ki anvi tankou Jeff. Dayè sa Jeff fè, anpil moun anvi menm jan ansanm avèk Jeff. Mwen menm mwen ba Jeff anpil respè pou sa li fè. Anpil love pou Jeff Twawa ansanm avèk tout Papi G. E pou sa Papi G ak Jeff Twawa fè, map di anpil love pou yo tou le 2. Kounye a nou rive nan fen videyo sa. Pa bliye kite yon kòmantè pou Jeff Twawa pou dim kisa ou panse de Jeff Twawa, kisa nou renmen nan videyo a. Si w se yon nouvo moun, pa bliye abòne a chanèl la kounye a si w poko fè sa. E si w te gentan fè l, bay videyo sa yon like. Envite de twa zanmi w abòne ak chanèl sa. M garanti w ke ou pap regrèt. Babay tout moun, n ap tande vwa m nan yon lòt videyo ki se Feyton Peyi m. Tchao!